Si c'est pour la première fois que tu as la chance de voir l'une de mes vidéos, je te souhaite bienvenue sur Dap Academy. Si se pou la premyè fwa ou jis ap gade m sou nenpòt tip de rezo sosyo, ke li ye petèt TikTok, Instagram, oubyen Facebook, ou YouTube osi, m ap jis di w byenveni sou Dap Academy. Non pa m se Coach Karim. Dap Academy se yon òganizasyon ke m kreye, e nan òganizasyon sa a, nou jis kominike jis ansanm avèk sosyete ayisyèn nan sitou. Se yon òganizasyon kote ke ou ka jis poze nenpòt de kesyon ki gen aspè a lavi sitou a mantalite imèn oubyen a òm sitou oubyen a emosyon tout sa. So, nou jis ofri coaching entènasyonal e nasyonal osi. Se yonn nan privilèj ki vrèman enpòtan paske m panse ke se pa twòp moun ki gen yon sosyete konsa. So, antanke Ayisyen ki jis konprann ke chak Ayisyen jis nan yon demach kote ke yo bezwen devlope mantalite yo, so nou jis lanse yon chanèl Telegram ki jis gratis, kote ke tout sa w ap gen pou fè se jis klike sou link ki anba deskripsyon an, kote ke w ap gen chans jis pou konekte ansanm avèk nou e nou pataje enfòmasyon 3 fwa nan semèn, kote ke nou pataje des enfòmasyon sur kijan ou ka itilize entèlijans atifisyèl, kijan ou ka itilize rezo sosyo yo, kijan ou ka kontwole emosyon w, kijan ou ka motive pwòp pèsonalite w e pratike sa ke nou rele la disiplin. So, se jan m di w la, si w ap gade videyo sa, jis make sure ke ou abòne epi pataje epi kite yon like pou nou, jis pou ka ede nou grandi kominote sa. So, kisa nou vin pale jodi a? Jounen jodi a, nou gen yon kominote ki jis nan yon fason ki pa twò konekte quand il s'agit avèk lavi. Sètadi kominote pa n nan, kominote ke nou genyen an, se yon kominote ki jis devni pi fèb de jou an jou. Paske yon grenn inik rezon, se paske yo jis pa ka kontwole emosyon yo. So, m kwè ke sou entènèt la jodi a, li pi fasil jis pou w jwenn de bagay ki negatif olye de bagay ki konstriktif, olye de bagay ki konstriktif, paske sa ki negatif la pi fasil pou fè. E sèjousi, lè w fè l, ou jis santi w enjoy, paske non sèlman ou detwi pwòp repitasyon w san w pa konnen, pandan ke ou jis atann ke tout bagay anfòm, epi yonn nan danje ke sa pwovoke tou, se ke ou detwi repitasyon yon pakèt lòt moun. Paske nan lavi an swa, tout sa w konsome rezève a tip de moun ke w ye a. Si w konsome bagay ki pa bon, ou gen yon kalite oubyen yon karaktè ki pa twò nòmal, sitou nan popilasyon an. Kisa nou jis vin pale? Nou jis vin pale de aspè mantalite. Tcheke mantalite. Mantalite w depi la nuit des temps, se yon bagay ki vrèman enpòtan. So, ou jis bezwen gen yon mantalite ki vrèman pozitif. Paske mwen menm pèsonèlman, gen seri de rankont ke m fè nan lavi m ke m pa janm konnen si m ta fè rankont sa yo. Se akoz de mantalite m, se akoz de ki konvèsasyon ke m gen, se akoz ke ki moun ke m mete nan antouraj mwen. Moun ke w mete nan antouraj ou vrèman afekte w. Kit ou kwè, kit ou pa kwè, moun sa yo vrèman afekte w. Sa depann de ki konvèsasyon ke moun sa yo gen ansanm avè w, kisa yo pataje, tout sa. Tout sa afekte w, menm si w pa kwè. So, li ekstrèmeman enpòtan jis pou gen moun ki pozitif nan antouraj ou. Paske lè w gen moun ki pozitif nan antouraj ou, sa ede w a devlope moun ke w ye a. Sa ede w a devni yon nouvèl vèsyon de ou. E lè w gen yon nouvèl vèsyon de ou, sa pa enpakte sosyete a nan yon manyè negatif. So, se yonn nan bagay ki vrèman enpòtan ke nou wè ki pa twò popilè jounen jodi a. Paske majorite moun ki fè bagay ki pozitif yo trè minim. Paske nou jis ap viv nan yon mond de enèji, nou jis ap viv nan yon mond kote ke tout bagay jis ap pase alantou de nou. Men pa kont, gen anpil moun ki pa jis gen yon entèlijans kote ke pou yo ka konkerir oubyen kote ke pou yo ka devlope vrè pèsonalite yo vizavi a mond ekonomik la. Kidonk li ekstrèmeman enpòtan jis pou w ka chanje mantalite w. So lavi jis depann de yon pakèt bagay ki jis fè w moun ke w ye a. Se souvan prensip ki jis fè w moun ke w ye a, se seri de prensip ki tèlman fasil, si vrèman vre w vle aplike yo, ou t ap jis bay pwòp pèsonalite w yon chans pou devni yon nouvèl vèsyon de ou. Men gen anpil moun yo jis konprann ke lavi inikman fason ki pi favorab pou aprann se fason difisil yo. Se sa k fè ou wè gen yon pakèt moun ki jis manipile pwòp pèsonalite yo, yo jis ale aleksteryè fè yon pakèt bagay ki pa pozitif, epi yo jis fè w santi ke kilpabilizasyon an li nòmal, so li nòmal pou konsa, li nòmal pou konsa, paske se meyè fason jis pou aprann yon bagay nan lavi. Nan yon liv ki rele The Subtle Art of Not Giving a Fuck, so se yon liv ki jis aprann ou kijan pou jere emosyon w, se yon liv ki jis aprann ou kijan pou w pa jis care apwopo de sa ki pa enpòtan. Paske deja, èske w dwe preyokipe w de sa ki pa enpòtan? W ap pale de yon moun ki pa menm rekonèt ou. Dayè, depi yon moun ap pale de yon moun ki pa rekonèt li, w ap pale dèyè moun sa, se deja ou menm antanke pwòp pèsonalite w, ou rann ou yon lach san w pa konnen. So, lavi jis rezève a prensip e disiplin. Ou dwe jis konstwi yon mantalite ki jis pèmèt ou devni yon meyè vèsyon. Se jis sa pou w travay sou li. Lavi difisil wi, paske pwosesis la, si w pa gen yon bon memwa ki jis pèmèt pwosesis la dirab nan mantalite w, of course w ap tonbe. Pafwa premye biznis ke w fè a, li p ap reyisi. Pafwa fò w abitye frape pòt 10 000 fwa s'il le faut jis pou w ka jwenn opòtinite a. Ou pa ka pretann ke w yon bagay pandan ke w poko janm devlope mantalite sa nan pwòp tèt ou, ki se mantalite pwodiktivite. So, yon jou, jou pa w la ap rive, men jou sa jis rive se paske w fè l rive, se pa paske l dwe rive, paske ou jis ap priye yon jou ap rive, jou a se jou pa m, jou pa m nan ap rive. Sa se seri de bagay ke nou souvan di, e ki pa yon bagay konstriktif pou jis pwòp pèsonalite nou. So, kidonk, kisa ki enpòtan? Se jis fokis sou pwòp detèminasyon w, fokis sou rèv ou, epi chache fè rèv ou devni reyalite. Chak grenn bagay ki alantou de ou, se yon mwayen ki jis pèmèt ou aprann a amelyore w. So, si w jis wè yon moun fè yon erè, ou jis wè yon moun tonbe nan yon bagay, of course ke du moment ke w ap pase nan chemen sa, w ap make sure ke ou pa reyaksyone menm jan ak moun sa. So, defwa, se kòm m toujou di, lavi, nan lavi ou pa souvan aprann lekòl. Gen de pi gwo lekòl kote w ap, se akote moun ki bò kote w ak apwopo sa lavi ap montre w. So, pi gwo leson yo, ou pa toujou trape yo nan liv ke w ap li a. Ou toujou trape yo nan moun ki akote w, ki montre w leson sa yo chak jou ke w ap viv, ansanm avèk lavi. Sa vle di lavi jis montre w leson sa vle ou pa. Ou dwe jis fokalize, kontwole emosyon w, kontwole moun ke w ye a, konnen kiyès pou bay validasyon w epi pwoteje pwòp pèsonalite w. Sa se lis bagay ke w ap bezwen jis pou w make sure ke pèsonalite w devni yon meyè pèsonalite de jodi a si yè li pa t meyè. So, inik sa m swete, m swete ke jis pou ede n grandi kominote sa ki se Dap Academy, m swete ke ou pataje videyo sa ansanm avèk zanmi w, fanmi w ki ka benefisye, epi make sure ke ou like epi ban nou grenn abòne. Se inik bagay ke nou bezwen. Se te avèk vou Coach Karim. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.